Ki kote ou fè bagay a mennaj ou deja ki ret nan panse w? Monchè, nan twalèt, nan twalèt, m te kraze madanm mwen nan twalèt. Koze k gen isi? Zanmi m yo, kòman nou ye? Pa bliye ou sou Depoze Show, show pa w la, platfòm pa w la, platfòm k ap fè koze nan moman an. Jodi a, nou nan lari a, n ap mache chèche moun, n ap poze kesyon. Ann ale, n ap gad kòman sa ap ye, n ap mache chèche. Jan n ap gad la, men nou yon sitwayen la, m pa konn sa l, men misye ap tire wòch, e n ap fouti pale avè l. Frè m, frè m, sa k ap fèt? Anfòm, anfòm, poze, poze. Eskize wi, bon, m wè w, m pa konnen, m wè w, m rive sou ou, men se yon show n ap fè, nou se Depoze Show. Nou gen show a sou Facebook, YouTube. N ap poze w kèk ti kesyon, alò m pa konn si w vle, m pa konnen. Non, wi, se pou poze kesyon, w ka poze kesyon, men w wè se mango m ap keyi. Non, bon, m wè sa, men kanmenm, m panse sa pa deranje w tou. Non, sa pa deranje m, ou mèt pale, ou mèt poze m kesyon. Ok, pa gen pwoblèm. M ap poze w ti kesyon, si, ok, ki kote ou fè bagay a mennaj ou deja ki ret nan panse w? Monchè, nan twalèt, nan twalèt, m te kraze madanm mwen nan twalèt. Koze k gen isi? Men sa k rete nan panse m, konnen. Kòman nan twalèt? Wi, nan twalèt, e la m te kenbe l, e la m jwenn li, m kraze l, sa tou ret nan panse m. Bon isit m pè nèg. Bon ok, e si pandan ou fin fè bagay la avèl nan twalèt la, aprè 3 jou ou 4 jou ou vin konnen e sèw li ye? Ou banm pran w la. Mwen gen kraze kraze nèt. Ou konnen. Baz, sa vle di ras kabrit wi men lè w fè bagay a sèw. Bè, eben nou tout ras kabrit. Jan vyann kabrit gou ou. Avanse cha papa. Konnen, ou pa jwenn li, si w te jwenn li ou voye l pou mwen ankò, m t ap rekraze l ankò. Ou konnen. Antouka men, pa gen pwoblèm men. Bon, m pa rete twòp, m panse ou ka kontinye fè sa w ap fè a. Se te yon plezi pou te patisipe nan show a, Depoze Show. Se yon plezi l ye pou mwen depoze show pandan w ap depoze mwen menm se wòch m ap voye nan mango paske bagay yo pa bon menm. Pa gen pwoblèm. Mezanmi, jan n wè l la se konsa. Sitwayen an di li t ap kraze sè a, li kraze l ankò. Men pa gen pwoblèm, m ap lage nan yon lòt lè. Baww!